Nou vle salye nou tout k ap koute nan moman sa e mèsi paske nou la e n ap koute videyo sa. E nou vle remèsye nou ankò yon fwa paske nou te gade videyo ke nou te fè avan. Pa bliye, pa jis gade yo, men osi pataje yo ansanm avèk zanmi nou, like yo epi subscribe nan chanèl la a chak fwa ke nou voye yon videyo, nou menm nou kapab toujou fè pa de li menm. E nou wè ke nou te pale de yon sijè ki petèt un ti peu kontrovèsyal, e se bi nou. Bi nou se pou nou kapab vini pou nou pale de yon seri de sijè petèt deyò a ke yo pa bay verite sou yo. Men nou menm nou vle vini avèk verite. Men kijan n ap vini avèk verite? Se pa avèk pwòp konesans pa nou, men n ap itilize Labib. E sonje, toutfwa, videyo sa yo, pa kenbe yo, pataje yo avèk moun ki an Frans, Matinik, Gwadloup, Ayiti, Chili, Sendomeng, Ozetazini, kèlkeswa kote ou konnen ki genyen Ayisyen, voye l ba yo, paske nou konnen Ayisyen, sitou, nou menm nou leve, anpil nan nou, nou leve nan legliz, epi genyen de bagay ke nou, lè nou te grandi, te konn ap di nou, epi nou pa t konnen. Men kounye a, si gen yon moun ki pran tan pou l kapab pataje de verite ansanm avèk nou, pran sa o serye, pa kenbe l pou nou sèlman, men pataje yo ansanm avèk lòt. Jodi a, nou pral pale de yon sijè, kòm mwen di, ki vrèman kreye anpil konfizyon, e sitou nan legliz karismatik yo. Ki sijè li ye? Se don de lang. Kesyon ke n ap poze, èske Bondye li menm, li bay don de lang? Wi, li bay don de lang. Jan nou te di ke nou pa pral itilize pwòp konesans pa nou, men nou pral itilize Labib pou nou kapab reponn kesyon sa. Premyèman, nou prale nan Mak 16, vèsè 15 a 17. Poutan, n ap jis li vèsè 17 la pou kapab amelyore tan. Nan Mak 16, vèsè, Mak 16, vèsè 15 a 17, li di, jan m di nou pral li sèlman vèsè 17. Li di, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom, ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues. Nan Mak 16, nou yo pale nou de Jezi ki menm ki te resisite. E lè Jezi li menm li resisite, sa l di disip yo, li di disip yo ale preche e patou nan mond lan. E l te fè yo pwomès ke l t ap ba yo don, e yonn nan don sa yo se te don de lang. Kisa don de lang li menm li vle di? Kisa pale an lang li vle di? Li senpleman vle di ke w ap resevwa abilite sirnatirèl pou pale lòt lang ki pa lang pa ou. Pa egzanp, si se kreyòl ou pale, don de lang vle di ke si w ale Sendomeng, pa egzanp, epi w ap pale kreyòl, epi moun ki Sendomeng yo, yo menm, yo konprann. Se sa sa senpleman li vle di. Souvan, lè moun tande pale an lang, yo panse se fè zye yo woule tankou mab, oubyen fè lang yo soti nan bouch yo tankou koulèv. Non, sa se pa pale an lang. Kesyon pou nou poze, èske nan kòmansman mond lan, èske tout moun te pale menm lang? Ki repons ou bay? Wi oubyen non? Èske w konnen? Menm ke w pa konnen, n ap di w. Repons lan se wi, tout moun te pale menm lang. Men jan nou di, nou pral ouvri Bib la pou nou kapab moutre w ke se verite n ap bay. Si nou ale nan Jenèz 11, lè vèsè 6 a 9, li di, Et l'Éternel dit, Voici, ils forment un seul peuple et ont tous une même langue. Et c'est là ce qu'ils ont entrepris. Maintenant, rien ne les empêcherait de faire tout ce qu'ils auraient projeté. Allons, descendons, et là, confondons leur langage, afin qu'ils n'entendent plus la langue les uns des autres. Et l'Éternel les dispersa loin de là sur la surface de toute la terre, sur la face de toute la terre. Et ils cessèrent de bâtir la ville. C'est pourquoi on l'appela du nom de Babel, car c'est là que l'Éternel confondit le langage de toute la terre. Et c'est de là que l'Éternel les dispersa sur la face de toute la terre. So, nan Jenèz 11, 6 a 9, nou menm ki, menm ke ou pa li Bib la toutan, men nou tande pale de yon delij. Nou tande pale de Noye. Aprè Noye, te gen yon lòt evènman ki se te la construction de Babel. So, moun ki t ap konstwi Babèl yo, pou ki rezon? Se paske yo di toutfwa si gen yon delij ankò, yo menm y ap sove tèt yo. Men sa k fè yo te fè sa, se paske yo pa t kwè nan pawòl Bondye, paske Bondye te di li p ap detwi tè a pa dlo ankò. Men lè Bondye gade, li wè yo tout mete tèt yo ansanm pou yo kapab fè yon choz ki vrèman abominab. Sa l fè? Li di, Descendons nous. E lè l di descendons nous, l ap pale de li menm, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. E li desann e li konfonn lang yo. Se depi lè sa. Depi lè sa pa gen yon sèl lang. Nou sonje ke lè nou li istwa, yo di nou pandan moun yo ap konstwi, lè sa di pote blòk, li pote dlo, lè sa di pote dlo, li pote mòtye, lè sa di pote yon lòt bagay, li pa pote sa yo mande la. So depi lè sa gen yon konfonn nan lang yo. So sa fè ke nou tout vin pale yon lang diferan. So, èske pale an lang li menm li mal entèprete? Wi, li mal entèprete nan plizyè milye. E pa egzanp, an nou ale nan Bib la e pou nou wè egzanp moun ki te pale an lang. Nou prale nan Ak 2, vèsè 1 a 8. Ak 2, vèsè 1 a 8. Ke nan Ak 2, vèsè 1 a 8, li di, Le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux, et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Des langues semblables à des langues de feu leur apparurent, séparées les unes des autres, et se posèrent sur chacun d'eux. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit et se mirent à parler en d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Verset 5. Or, il y avait en ce jour à Jérusalem des Juifs, hommes pieux de toutes les nations qui sont sous le ciel. Au bruit qui eut lieu, la multitude accourut et elle fut confondue parce que chacun les entendait parler sa propre langue. Ils étaient tous dans l'étonnement et la surprise, et ils se disaient les uns aux autres, Voici, ces gens qui parlent, ne sont-ils pas tous Galiléens? Et comment les entendons-nous dans notre propre langue, à chacun dans notre langue maternelle? Se sa ki pale an lang. Si nou li Ak 2, au jour de la Pentecôte, e disip yo, yo menm yo te nan la chambre haute, e apre ke yo te resevwa le Sentespri, e jan vèsè la di nou, yo te kòmanse pale an d'autres langues. E te gen yon divès gwoup de moun ki te soti diferan kote, e diferan jwif, gwoup de jwif ki te soti nan diferan zòn, e nan moman sa, nan lanpi women, e nou kapab kalkile te gen 16 diferan lang. E pandan ke Pyè, senpleman, li menm li t ap preche, e pandan ke l ap preche, epi tout moun sa yo, yo sezi paske yo wè ke yo konprann kisa Pyè li menm li t ap di pandan ke l ap preche. Pandan ke l ap preche, epi yo menm nan lang matènèl pa yo, yo konprann. Se sa nou rele pale an lang. Se pa yon bagay ki difisil pou konprann non. Pale an lang se pa vòltije, vole anlè isit lòt bò, badadou, badada. Non, pa gen bagay sa yo. Sa pa pale an lang. Ak 2, 1 a 8 di nou egzakteman, pale an lang se lè yon lòt moun ap pale lang pa l. Pa egzanp, m ap pale an kreyòl la, ann di ke yon ameriken jwenn videyo a epi l ap tande l, epi li konprann li. Sa se pale an lang, men toutfwa se Sentespri ki t ap fè travay la, se pa mwen menm ki t ap fè travay la. So, remake ke nan vèsè 1 a 8, yo pa di ke e pandan ke y ap preche, zye yo ap woule tankou mab, oubyen lang yo ap soti nan bouch yo tankou koulèv. Non, sa pa pale an lang. Sa pa pale an lang. Ou menm ki mache nan yon legliz kote ke y ap di w pale an lang se vòltije sou ban yo, vole al isit lòt bò, fè patata, pale djaga djoudjidji, bagay ou pa ka konprann. Non, sa pa pale an lang. Souvan, mo de sijè sa yo, lè w itilize yo, anpil fwa moun yo itilize des autres versets jis pou kapab kore sa yo vle di. Pa egzanp, lè nou gade nan 1 Korentyen 13, 1 Korentyen 13, 1 Korentyen 13 vèsè premye, kote Pòl ap pale, li di, Je parlerai les langues des hommes et des anges, si je n'ai pas la charité, je suis un airain qui résonne ou une cymbale qui retentit. So, yo menm lè yo pale, yo di Pòl di ke li pale lang anj. Pòl pa di l pale lang anj. Pòl di si l ta pale, si l ta pale lang anj. Konprann. Li pa di l pale lang anj. Li di si l ta pale lang anj. E pa gen kote nan Bib la w ap wè kote yo di w ke gen moun ki pale lang anj. Non. Pa gen moun ki pale lang anj. E si nou bezwen konprann byen sa Pòl ap pale avèk Korent yo, si nou ale nan menm chapit 14 la, kote ke yo pran plizyè vèsè, pa egzanp, vèsè 7, vèsè 14, e sa Pòl li menm li vle fè konprann, se ke si toutfwa genyen nan mitan nou, si n ap preche, si m di m ap preche nan yon milye, epi nan mitan m gen moun ki pa konprann, so li ta pwobab ke mwen fèmen bouch mwen, mwen pa di anyen. So, nan moman sa a, nan legliz Korent yo te konn gen anpil esklav ki soti nan diferan gwoup, e nan chapit 14 la sitou, e y ap montre nou kòman ke esklav sa yo, lè yo la, gen moun ki kanpe k ap preche, gen moun ki kanpe k ap temwanye, men esklav yo, yo pa konprann sa k ap di. So, mesaj la li menm li pa pataje ansanm avèk yo menm. So, sa li menm li pa pale an lang. So, Pòl vle fè nou konprann ke, e sitou nan vèsè 14 la, anpil moun kapab itilize l pou yo kapab vini, pou yo fè agiman yo. Pòl vle fè konprann ke si l ap priye, si l ap priye an espri, epi nan konpreyansyon l, epi yon lòt moun, li menm li pa kapab jwenn a sa ke l ap priye a. Se kòmsi m ta di w li pa t menm bezwen priye, paske moun nan li menm li pa konn sa l ap di. So, Pòl vle di nou ke, si toutfwa ke nou menm nou twouve nou nan yon milye kote ke n ap pale, gen moun ki pa ka konprann ke sa n ap di a, li t ap pi bon pou nou pran yon tradiktè oubyen yon tradiktris. Yon moun ki kapab tradui langaj ke n ap pale a. So, se sa, an gwo, pale an lang li menm li ye. Si w vle konprann vrèman, lè w al nan legliz, moun k ap di djagadji, djokodjo, èske sa se lang li ye? Pran telefòn ou. M ap di w yon bagay ki serye, pran telefòn ou, al nan Google, epi fè Google tande sa moun ap di. Souvan, ou wè Google, lè w di Google tradui yon bagay pou ou, li tradui l. E depi l tande l, li menm li tradui l. So, depi w wè Google pa ka tradui l, sa moun yo ap di, ou mèt konnen sa se pa yon lang. E m t ap tande yon evanjelis ki di ke anpil fwa moun yo di yo pale an lang, moun k ap di yo pale an lang, k ap pale djekadji, djebodja, djeboudjou, menm bon anj pa ka konprann yo. M pa bezwen di w pou move anj, menm demon pa ka konprann yo. Paske si mwen m ap pale la, anj yo konprann tout lang ki genyen, tout lang ki egziste, anj yo konprann li. Anpil fwa, moun yo fè konprann ke si ou pa pale an lang, ou pa gen don Sentespri. Se pa vre, sa se mansonj. Pale an lang, mes frères et sœurs, se pa vòltije, se pa fè bri. Bi pale an lang, se pou kapab kominike. Se pou kapab kominike levanjil la a yon lòt moun. Se bi levanjil, se bi pale an lang. Pale an lang, se pale yon lòt lang ki pa lang pa w. So, m te vle pale sou sijè sa e mwen byen kontan ke nou la, nou gade e nou konprann e n a kontinye e n a li e vèsè sa yo, n ap konprann. Gen plizyè vèsè toujou, pa egzanp, si nou ale nan Ak 10, Ak 10 vèsè 44 a 46, nan Ak 19 vèsè 6, n ap wè kote ke gen pale an lang ki fèt. Se la, m panse se la e nan Bib la ke gen pale an lang ki fèt. Men afè kote pou wè moun ap di y ap fè bri, fè anpil bagay, non. Sa yo se pa pale an lang. So, si ou menm ou te kwè nan pale an lang, nan vòltije, nan kraze kò w, nan frape kò w atè, isit lòt bò, fè lang ou soti, fè je w woule, pa fè bagay sa yo ankò. Se petèt ke ou pa t konnen. M pa kondane w. Se pa travay pa m pou m kondane w. Se pa sa m vin fè. Men mwen vin ba ou verite. Sa, se chwa pa w, pran verite. Ou menm ki gen yon pastè, ou menm ki gen yon predikatè, ou menm ki gen yon moun nan legliz pa w ki toujou ap preche, ki toujou ap pale, lè l ap pale, epi yon sèl kou li pran yon bagay konsa, l ap vole isit lòt bò, sa pa Sentespri. Epi l ap di yon pakèt bagay ke ankenn moun pa konprann, sa pa pale an lang. So, se devwa pa w pou konnen verite. Ebyen nou menm, travay pa nou, se pote verite. Mèsi paske w t ap koute, pa bliye pataje videyo sa yon lòt fwa, n a wè.